Nou anlè tèt la cascade de Petit Goâve, nou nan 12èm seksyon kominal vil sa. Se yon espas touristik la Cascade, se yon espas istorik la Cascade. Jounen jedi 17 fevriye 2022 an, yon gwoup elèv, elèv lise, elèv kolèj Yves Hergue Lamartine, kolèj Le Nouveau Monde, akonpaye de lansyen mè de Petit Goâve, Delors Desgranges, direktè lise a Pierre Vilus Jean Elius, e yon gwoup jounalis, Zikou Mackenzie, Arnold Joseph, Wilson Noré, Arnold Joissy, Arnold Joissy, Pierre Joseph, Anel Joseph, vwala, vwala. Nou gen avèk nou Lamy Penol, nou genyen e Wilson Saint-Just, yo tout akonpaye elèv yo pou vin dekouvri, nèspa, yon espas natirèl ki se La Cascade. Nou pa aletranje, nous sommes en Haïti, nous sommes bien à Petit-Goâve, à la 12e section communale de Petit-Goâve, nous sommes exactement à la Cascade. Suivez et vivez cette merveille de la nature. Se Zikout, l ap pran enèji, l ap pran fòs. L akonpaye de madanm ni. Bèl dam sa a, se madanm Zikout. Yo vin pran enèji, yo vin pran fòs nan la Cascade. Elèv yo jwaye, elèv yo ere, elèv yo ravi ki fè ke yo vin la a, yo santi yo vrèman alèz. An nou swiv mèvèy sa a. Pierre Vilus Jean Elius, ou la poze rèd rèd, direktè lise Fossé Soulouk. An nou dekouvri lakay, an n konn ki sa k lakay, ki sa k richès lakay. Ok. Nou anlè a. Anlè a n ye. Nou nan la Cascade. Bri w ap tande la a, se bri dlo a, chit lan. Vwala. La cascade de Petit-Goâve. Trè byen. Sa antre nan kad edikasyon paraskolè elèv yo. Edikasyon sitwayèn yo. Fò nou dekouvri zòn nou.